Purchase your track today. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. You know? Itoudi, I'm there. Yega! Sample. Nego. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Istwa sa vrè, son true story, li pa imajinè. Li fè m aprann pou nenpòt thing ti nèg ka rayi nèg. Pou m kòmanse, pou mwen pa tris, so kite m bwè de byè. E konsa tou m gentan konnen genyen moun ki p ap kyè. Se yon gason ki te ret bò lakay mwen. Li fèt tou bon, li te jwenn tout sa l bezwen. Sou katye a, tout fanm te chèche gen lyen l. Fanm yo pa t ret sou nèg ki pa t sou anyen. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Yo, li te fèt nan yon fanmi ere. Konsa tou li te vin eritye. Sa te ekri pou li pa t malere. Si l fèt tou bon paske l te merite l. Li te viv byen, viv alèz e li pa t enpoze l. Li pa t frekan, li te saj, tout moun li respekte. Men patnè yo pa t wè sa, misye yo vle tiye. Ki di vrèman yo deside pou yo elimine l. Yo pa t gen lòt chwa, yo pran direksyon kay Gangan. Yo vle detwi vi l sou pretèks ke se nan sida. Gangan di yo wi, atè a pou n mete lajan. Yo kòmanse travay, non misye y ap di orevwa. E konsa vrèman misye rive pèdi lavi l. Fanmi l ap kriye, yo te bezwen konn sa k fè sa. Yo pran lari tou pou yo kapab antre lavil. Tout kote y ale, yo tout kwè ke se nan sida. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Se istwa yon jèn gason ki ret bò lakay mwen. Li te leve, li pa t fòse, li jwenn tout sa l bezwen. Gen de patnè k chèche konnen l pou yo ka jwenn bout li. Konsa vrèman yo deside detounen l sou wout li. Damn, yo tiye l paske l te posede. Paske tout fanm te ret sou li. Men èske yo Ba mennaj mwen an k ap vin avè yon nèg la, misye. Waw. Bagay zen sèlman l bay kè m. Cheri. Wi. Ou konèt mwen? Kòman m pa konèt ou a? Depi kilè? Mwen menm, mwen mennaj ou wi. Mennaj mwen, men mennaj mwen wi. Oh. Ou pa konn sa w ap di a? Ou konèt mwen cheri? Mwen menm, mwen menm, mwen pa sa la mwen. Sa vle di, ti bagay nou te fè lòt jou a la ki fè w kite m nan eta sa bebe? M te rete avè w? M te janm avè w? M pa menm konèt ou, kijan m fè avè w? Ann ale cheri. Tèt chaje. Shit, mesye. Gade sa manzè fè m mesye. Sa vle di m pa nan anyen avè mennaj mwen. Lòt jou nou gen yon ti diskisyon, li arive kite m nan kondisyon sa. Shit, nan ka sa, fò m ta jwenn yon ti kleren wi, pou m ta pase tristès sa. Tristès sa di anpil, anpil, anpil. Bebe. Cheri. Tankou ti moman nou te pase a, ti plezi a nou te pran. Ou pa t satisfè, bebe? Mwen te satisfè. Si m pa satisfè, m t ap di w sa. M panse sa. Mwen menm m panse m wè w pa janm di m anyen. M panse w pa t satisfè. Mwen te satisfè. Kounye a m ta pral itilize, m ta pral refè yon ti plezi ankò. Non, m pa bezwen refè l ankò paske mwen te santi m kòrèk, m pa t fò. Se sa manzè fè m mesye. M pa konn fè fanm pou pyès nan vi ankò mwen. Travay pou la. Ou ka chita, ou ka alèz ou la. Sa isi. Waw. Ok. Ok. Ou poko fè anyen la menm non? On ti suye chay sa yo pou mwen. Mwen kòmanse fè l, mwen menm pa vit. Pa gen pwoblèm, ou konnen la pa t kòmanse gen, pa t gen moun pou fè ti travay sa yo. Ti travay yo anpil, se youn pou fè. Wi, sa depann. Ok. E, ou poko nan preparasyon pou manje? Prèske. Ok. Ya, prèske bon. Ok, se pa sa ki enpòtan la, non. E, cheri, m panse se pa yon bon pen, ou poko grangou kounye a, non? Grangou a pa si tèlman. Bon, nou ta bwè yon ti diven la toujou. Chet mesye. Gade sa yon ti fi fè m mesye. Kounye a mete m nan panse. M pa wè sa m gen avè mennaj mwen la pou l te leve kite m la jwenn yon lòt nèg mesye. Chak fwa m reflechi bagay sa m santi m ta bwè m brile a tristès. E apre sa se kay la, la nou rete. E pa yon bèl kay paske granmoun yo te mouri yo kite sa pou nou. Bon, nou te oblije ret la paske se pa lòt kote nou prale. La se nou deja k ap viv la, sa se moun k ap travay la. Vwazen an pa la? Non misye pa la non, misye ap travay. Misye prèske pa chita la. Sèl mwen ki chita, m al lekòl. Apre sa m vini. M konn chita la pou kont pa m, m pa gen moun pou m pale. Kounya la m gen yon kounya lè m pa fè anyen, lè m fin etidye, m ka al nan telefòn pou nou bay blag. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Prepare pou mwen paske t ap vini la pa pou yè. Mele wi mesye. Dakò. M poko pale non demwazèl la, m poko pale. M panse ou ka prezante si m pa la yon jou parèt la epi ka di pa gen pyès moun ki parèt la. Mesi Ashley. Bèl. Ou gen bèl timoun. Mèsi. Mwen se Tama. Enchante Tama. Mèsi. Ebyen m nan kizin nan. Ok, fè ti preparasyon pou nou. Enben ok. Dakò. Dakò Tama. Wi. Pran swen nou cheri. M swete renmen pa nou an dire toutan, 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 tout lavi. Sèl lanmò k pou separe nou. E si m jwenn erè sou ou? Sa vle di, e ki erè ki ta koz ou kite m? Erè? M panse m jalouz anpil si m te ka jwenn yon fi. M pap kite w pou fi a non. Men si fi a ap ban m pwoblèm, ou menm tou ou ta vin meprize m pou fi a, nou pap ansanm. Ou panse m pral meprize w pou yon lòt fi? M pa di sa, pawòl lan di l. Oh, Billy, sa w ap fèt la? Kòman w chita konsa nèg? Sa k pase w menn? Sa k pase w w ap bwè konsa, w ap panse menn? M gon bagay k ap domine m kote. Ah monchè, e sa k pase w menn? Kisa w genyen menn? Kisa w genyen ki fè ke k ap domine w konsa menn? Mennaj mwen k ap domine m konsa wi. Enpi e pou sa ke w ap bwè konsa? Wi. On senp ti bagay m gen avè manzè. M pa t menm gen senp ti bagay avè l. M pa konn sa li gen, li leve li kite m, kounye a m wè l ap pase avè yon lòt blòdè. Nan ka sa m pa konn sa m fè non maestro. Pa met sa nan tèt ou non. Tèt chaje. Mwen sa sa w regle. M pa t janm wè w. Menm ke nou te pale nan telefòn, m pa t wè w. Bon, ou konnen. Ki vle di l ap pase avè yon lòt bwòdè, enpi pou sa ou ba tèt ou yon pakèt pwoblèm, enpi ou vin chita nan lari a, w ap bwè, gade yon gwo boutèy nan men ou, gwo wonm ou nan men w, enpi w ap bwè, w ap ba tèt ou pakèt pwoblèm sa yo menn. Pa ba tèt ou pwoblèm, gade se yon ti jèn ou ye, ou jèn toujou. Si w renmen w, si w gen yon mennaj, mennaj la pa renmen w, ou pa dwe atiye tèt ou pou li, ou pa dwe ap bwè, ou pa dwe ap pase mizè pou li, ap panse de li menm. W ap toujou, Bondye ap toujou ka voye yon lòt mennaj ba ou menn. Pran tèt ou, pran tèt ou tande nyès mwen. Pou jan mwen renmen fi sa, m pa t panse fi sa te ka twonpe m. Wi vrèman, ou ka panse li pa t ka twonpe w. Se devwa, anpil devwa. Paske m vrèman aktif a lekòl la. M kontan sa. M renmen etid mwen anpil. Paske sa m vle a, m dwe sa kanmenm. Se sa m ap panse ansanm avèk ou. Si tout ti jèn te konsantre sou lekòl, peyi a t ap yon jan. Egzanp Ayiti, t ap gen mwens bandi, yo pa t ap pral nan kenbe zam, fè vyolans. M kontan sa anpil. Bon, pafwa tou, jèn yo ki Ayiti a ka pa twò fokis sou lekòl la, se sa. Se sa ou wè dirijan yo ap fè a, paske gen anpil nan yo ki fini lekòl. Men yo pa janm fè jèn ti dam sa yo konfyans men. E m avè manzè fin pran ti plezi konsa wi. Epi manzè tou kite m. Mwen l ap pase avè yon nèg gwo men. Enben, koute byen, ou konn sa k pase? Konsèy m ta ba w, pa chita la pou w ap bwè bay sa yo, leve al lakay ou menn, enpi pou w ka Bondye ap voye yon lòt mennaj ba ou. Paske si sa k fini lekòl yo pa ka jwenn travay pou yo fè. Nan, pa twò Kenbe zam e pa sa solisyon an. Men yo te ka chache yon bagay pou fè. Wi, sa yo di a se reyèl men. Bon, m panse si yon moun ap pale de Ayiti nan moman, w ap gen tèt fè mal. M prefere nou pale de avni nou pito. Kisa nou ta dwe ye, kisa nou ta bezwen ye oubyen kisa n ap ye demen si Dye vle. Lè nou fin fòme fwaye pa nou, nou kòmanse gen timoun, kisa nou pral ofri timoun sa yo? Se sa yo k ap pi bon. Pa vre? An palan de sa, ou se yon bèl fi, m panse lè nou, si Bondye ta ban nou yon ti bebe, m panse ap yon gwo ti gason. E si l pran gwosè papa l? Non, li p ap pran gwosè m fasil. Ap fè sa. M p ap dakò avèk manni pran gwosè. Kijan w ap fè konnen? M ap pale a Bondye, m ap di Bondye kòman m vle. Non, wi, m ap pale a Bondye atravè de kontak mwen, atravè de priyè. Anben Toto, ou mèt ale wi Toto. E vre? Ou mèt ale. M ap gade kijan m ap jere sa menm. Paske ti dam nan domine m anpil. Enben, pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay m pale w, men w ap jwenn yon lòt mennaj, men pa tchwe tèt ou papa. Enben m ale wi nyès mwen. Enben oke. Epi ou di m nan kòman sa fonksyone? Kòman sa mache? Bon, ey, an nou pale de tout bagay. M vrèman etone talè a avèk patnè sa a. M wè sanble avèk yon moun fou a. Ki vin kanpe k ap pale la. Ou pa deja wè moun fou? Ok, ok. Èske. M pa konèt ou. Èske misye panse ke l ap ka posede yon fanm tankou m? Li wè m nan rèv. Ay! Sa pa fasil non. Non. Avanse plis, avanse sijè la plis cheri. Èske nou menm nou sipoze gon jan nou ye, ou konprann? Èske nou gen lontan nou pa wè w? Sa ki nesesè pou nou ta fè, pou nou fè, nou dwe fè yo. Pa vre? E la a nou lakay nou, nou rilaks, pa gen moun ki pral veye nou. Lè nou pral fè ti kouche, tou sa. Pa gen moun ki pral ban nou kontwòl. Pa vre? La pa gen okenn pa. Se nan twò pa frekan. Oh, moun nan travay ap travay epi ta nou pa ka fè bagay konsa. Non, li pa fanmi nou, moun nan ap travay, ap okipe travay li. Sa va nou pa fanmi nou. Bon, kisa ye? Si yon moun vin travay la, li ta vin mete nan vi prive l. Konnen moun sa ap kite la. Ou pa konn fè. Si ta renmen m kwè monchè. Ou genlè pè. Non. Sa mande fò w bèl ti bijou. Mèsi. Bèl sousou. Si nou sou. Non, m pap sou, m pap sou. N ap fè de sou la. Epi sou kabann nan nou pral de sou. De pou sou pap ka. Ou pap ka fè de pou sou. Bon, m pa kwè men. Konnen se yon ti jèn m ye, tout sa m sou mwen. Sa sa ye? M panse se fann nou pral fann. Ou pral mòl de pou sou. M pa kapab pèdi batay mwen. Yo, sa son true story, true story my nigga. So, se istwa vrè, yon istwa ki reyèl. Ou di ou poko grangou? Non. Enben, ban m rele sèvant lan pou sa vin avèk yon pòm ki gen anndan. N a manje pòm nan, ou wè. Tama! Wi, mesye Osner. Vin avèk yon pòm pou nou, silvouplè. Ebyen, dakò, m ap pote l pou nou. Mele wi mesye sa. Ou mèt ale avèk yonn. Sa vle di pou mennaj ou pa ka manje youn pou manje youn? Non, non. A ti bagay de li. Mwen n ap byen pase la. Mèsi. M byen kontan pou nou. M ta swete chak jou pou nou byen pase. Ou vin a mennaj ou a, ou byen pase avèl tou. Malere pa janm pa gen foli. Cheri manje pòm nan mwen. M pa gen zong non bebe. M pa kite yo. Ou wè fanm sa? Bouch ou gen menm gou avè l. E mwen tè sanble avè l. Sitou nou abiye, nou abiye menm jan. Kòmsi m te konnen w te kite l pou mwen. On kout bèl. Se gwo koze. M santi m ere. Lè m ap gade mwen menm. Mesye, gad jan de moun chita y ap byen pran plezi yo, y ap byen pase. E mwen menm? Mwen m la, m ap travay, mennaj mwen menm m pa konn sa l ap regle nan lari a epi moun sa yo ap byen pase, chagren prèske tiye m la wi. Sa m pral fè, m pral oblije rele mennaj mwen pou m al kontre ansanm avè l pou m ka pran ti plezi. M pa gen lechwa. Jodi a, m ka gen fi k ap mete pòm nan bouch mwen. Ou pa t espere sa? Yon bagay m pa t espere paske jan frè m nan kenbe m di la akoz de lekòl sa. M panse lè m pral di m gen mennaj mwen pral nan goumen paske m pa vle pou m gen mennaj mwen an. E poukisa? Fò m fini lekòl avan. Li pa gen? M poko wè sa l genyen. Li gen dwa pa montre w li sèlman la. Non, li pa fè l men mwen m poko wè l. Poko wè. Ann ale. Pran, pran ti zen an. Pran ti zen an. Kòman ye? N ap antre anndan. Oubyen n ap, kòman n ap fè? Ann antre. N ap antre? Ay! Le manguier nou te rankontre. Nou pale anpil bèl koze.